te yon amitye ke w te genyen. W ap eseye limite lè dega, m ka menm di sa klè. Epi lè w gade pou w wè, moun nan li menm ap itilize sa pou l blow w pi rèd. E m ap di w sa piblik e prive. Mwen m poko wè l piblik, paske m poko janm tande pa egzanp Rutshelle opine sou amitye li avè w. Petèt m poko tande l. Wi, men li te di w sa, li te di w, li te di w ke se yon moun li te sipòte, li p ap sipòte ankò, li te bagay. Pandan se tan se pa vre, se yon moun, epi w di wi se yon ti pitit, m fè l yon bagay ki mal wi, li just rete, li di bon, daprè tout sa m fè l, li pa vle pale avè m ankò, va, I'm sorry if I did that. Wè la, l t ap yon moun ki bagay, men pa fè kòmsi se yon moun ki viktim. Se responsabilite ke l pa pran nan. Li parèt tankou moun ki viktim. E kounye a ou pral fè yon pakèt moun ki petèt p ap reflechi, ki p ap bezwen konnen, k ap di ke Vanessa se pwoblèm, Vanessa se sesi. E m p ap eseye fè moun pase pou ni bon ni move moun, paske like, m p ap eseye fè moun pa renmen moun tou. M jis bezwen pou w pa fè sanblan ke se mwen k ap ba w pwoblèm. E se sa ki fè m poste screenshot la. Paske nan piblik, ou fèk sot di sa la, nan piblik la, li p ap janm pale de l gen pwoblèm avèk Vanessa. Okontrè, si w poze l yon kesyon nan piblik la, l ap di w, ya, yeah, se yon trè bèl albòm, men an prive, kisa l ap fè? Kote albòm ki te gen 6 K a? You wish albòm mwen ta gen 6 K. Albòm mwen nan yon mwa, dezyèm albòm mwen fè nan vi m nan yon mwa, li gen over 300 000 stream sou Spotify. Dezyèm albòm mwen, pale m de dezyèm albòm pa w ou menm lè w t ap kòmanse. So I know kote m ye, m konn kote m prale, e m pa dakò moun krache. Li krache sou travay mwen. Of course fò m fache. Wi, men w nan polemik, Vanessa. Fè l piblik, dò! Tande, tande. Met grenn! Vanessa, ou nan polemik. Met grenn. Paske w konn kisa grenn genyen? Lè w ap fè l an prive, epi m ap fè l an piblik, e mwen k ap chache, pandanske se pa vre. Ebyen, sa m di w kounye a. Men, ok, kounye a. Kisa k ka fèt pou pa gen solisyon la ankò? Non, men, se sa w chwazi di. Ban m di w, men kisa pou fè. Dan, dan, dan. Sa vle di, menm jan ou ekspoze l piblikman, ke l ekspoze w piblikman tou, oubyen fight la fèt piblik? Dan, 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 oubyen poze. Poze. Paske ban m di w yon bagay. 11, 12, 10, whatever, epòk bagay sa te bagay lan. Mwen menm Vanessa Désiré Dabel, m priye, m rele zanmi m, m ap fokis sou albòm mwen. But ou wè nan 10, 12 sa, apèl fèt. Depi w poste Vanessa, m fin avè w. Pa fè sesi. E sa m di w lan, I have proof. Ah, pa fè sa, Vanessa. I know you have proof, but m p ap demanti w, but pou mwen. You know I have proof, epi w di m pa fè sa, Carel. When I say you know I have proof, ou p ap vin la nan mikwo m pou w ap vin di ke w gen prèv, ou pa gen prèv. Sa m ap eseye di. Yo ka mande m prèv la. Wi, li ka parèt li just di, No, what I'm trying to say is li insane ke se sa k ap rive. Exactly, and se nan sitiyasyon sa m ye la. M ap viv de bagay ki vrèman ensanse e ki